Ariel Henry resevwa gwo imilyasyon nan peyi Chili. Pandan yo te envite l nan envestiti prezidan Gabriel Boric, ki se nouvo prezidan Chili aktyèl. Bonjou, bonswa, medam e mesye, tou depan de lè n ap gade videyo sa e kote nou twouve nou sou planèt la. Se avèk lonè pou m pote pou nou videyo sa kote Ariel resevwa malonèt nan peyi Chili. Men avan nou kòmanse esplike w kòman sa te pase nan peyi Chili, mezanmi, kite m mande w pou w fè yon bagay pou nou. Sa n ap mande w pou w fè a, se kisa l ye? Se pandan w ap gade videyo sa, si w poko abòne, men kòman w ap fè sa. Pandan w ap gade videyo a, w ap voye je w anba videyo a, epi w ap wè yon ekriti wouj. Si telefòn ou an an fransè, l ap make abòne. Si l ta an anglè tou, l ap make subscribe. E pandan w ap gade videyo a, epi w ap peze mo se ekriti wouj ou wè a, epi w ap wè l li kite koulè wouj la, l ap vin an nwa. Apre ou fin fè sa, w ap gade w ap wè yon ti klòch adwat li. Ti klòch sa li sou opsyon pèsonalize. W ap nèke peze l, l ap vin, w ap mete l sou opsyon tout. Lè sa l ap vin an koulè nwa. Lè w fin mete sou opsyon tout, lè sa tout videyo nou n ap gen pou n lage, w ap gen tout lèzami. Se ou menm si w poko abòne, oubyen si w te abòne deja, fason w ka toujou ede nou fè travay la avanse, se lè ou pataje videyo nou yo nan plizyè gwoup. E se lè ou like, ou kite yon kòmant, ou di nou kisa w wè ou renmen ak kisa w wè ou pa renmen nan travay n ap fè a. Mwen panse, nan fason sa, w ap ede nou grandi de jou an jou, e plis moun ap rive wè travay n ap fè a, medam e mesye. Wi, fanatik, Ariel Henry pa janm sispann pran malonèt depi aprè li fin pran tèt peyi a, depi aprè non l ap site pasi pala kòm moun ki ta patisipe nan touye prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, lòske pral gen envestiti nan peyi Chili pou nouvo prezidan ki se Gabriel Boric, ebyen yo envite Ariel Henry al patisipe. Ebyen lè Ariel Henry li menm li rive, fason yo resevwa Ariel Henry, fason yo konsidere Ariel Henry, mwen ta di w se yon malonèt total kapital. Se yon imilyasyon pou Ariel Henry. Kòman nou esplike sa? Selon plizyè videyo ki ta ap sikile sou rezo yo, n ap gade kote prezidan nan envestiti a l ap salye moun. Kounye a li rive sou Ariel Henry, Ariel Henry ap lonje men l. Misye pa pran, misye pa pran pla men Ariel Henry a. Li kore tout lòt moun, sa l ba l akolad, li nèke gade, li pase l kite Ariel Henry. Ki imilyasyon sa? Bondye papa. Ebyen se sa yo di w, sa ou fè se l ou wè. Misye, selon mwen menm, avèk lòt moun, analiz yo fè, èske misye se paske l konnen Ariel Henry ta patisipe nan tiye prezidan Jovenel Moïse? Paske non l site nan plizyè rapò, lajistis mete non l deyò, yo mande pou l pote tèt li bay lajistis, li pa janm ale. Èske se ta nan konsèp konsa, byen ke yo fin envite l, ki ta fè yo imilye l nan sans sa? Men sa pa rete la toujou. Lè nou gade lòt videyo, lòt foto k ap sikile sou rezo yo, nou konstate se, misye pa resevwa Ariel Henry byen. Li pran Ariel Henry, yo al nan sal yo de, l ap pale Ariel Henry. Kòmsi lè w ap gade jès yo, w ap wè se yon moun li pè. Se yon moun li pa vle fwote avè l, se yon moun li pa vle kole avè l, paske li konnen se yon kriminèl. Menm lè l pa lakay li, li gentan konn sa kriminèl la. Lè moun nan gen san kriminèl nan tèt li, nenpòt kote li ye, li ka egzèse sa k nan tèt li a. Èske se ta youn nan rezon ki fè misye pa menm vle kole avèk Ariel Henry, li pa vle menm touche men l avèk Ariel Henry? E nan ti videyo n ap fè w wè a, n ap fè w gade kòman misye li menm, li imilye Ariel Henry. Lòt kote ankò, w ap wè fason misye resevwa prezidan dominiken an, se nètman diferan pa rapò jan l resevwa Ariel Henry. Ebyen, lèzami, Sa w fè sou tè a, se li w ap wè. Depi w manje pwa, fò w ba lapire. Pa kwè nan pèsonn moun k ap di w si w fè yon mal sou tè a, ou pral jwenn li nan syèl la. Ou pral peye sa nan syèl la. Se sou tè a menm w ap peye sa. Gen de krim ou fè, gen de bagay ou patisipe ladan, l ap swiv ou jiskaske ou mouri, medam e mesye. Ebyen, vwayaj PM Ariel la, se pa t yon vwayaj ki te byen pase pou li nan peyi Chili ditou. Non sèlman, selon estimasyon ki ta fèt, yo imilye Ariel Henry, men Ayisyen yo menm te konnen Ariel Henry t ap rantre Chili. Yo fè konnen Ariel rantre Chili tou piti, tou piti pou yo pa konnen. Sa se 1. Dezyèmman, yo pran lari, y al manifeste nan tout lari, y ap di Ariel Henry se kriminèl, se vòlè, piga l met pat li nan peyi Chili ankò. Yo di yo pa bezwen Ariel Henry. Sèl sa pou Ariel ta fè pou yo ki pou fè yo santi yo alèz, se pote tèt li bay lajistis pou yo jije l, si se nesesè pou yo kondane l, pou l peye pou sa l fè. Paske Ariel Henry pa diy pou l ap vin reprezante Ayisyen. Ebyen, pandan militan yo t ap manifeste devan anbasad ayisyèn nan peyi Chili, ta sanble te gen yon anbasadè oubyen yon anbasadris ki te nan yon machin sou yon twotwa nan lari peyi Chili. Gen yon militan pandan l ap pale, li fin pase machin sou militan. Ebyen, lè m di w sa, yo lage nan dèyè, yo lage nan dèyè anbasadè sa. Si l pa gen bon pye, monchè, militan t ap kraze l. Men sa m konn militan yo di, ni Ariel Henry, ni anbasadè oubyen anbasadris ki nan peyi Chili, monchè, se bagay grav. Ebyen, medam e mesye, konsèy mwen ka pote pou nou, lè w ap fè afè w, se fè l byen. Lòt kote, Ameriken yo, nou konstate yo pa gen bon lè avè nou menm, yo pa gen bèl lè avè nou. Poukisa m di sa? Depi dèzane la nou wè Ameriken, bon, ban m pa di dèzane, ban m di depi 2020, 2021, nou wè Ameriken yo, yo vrèman, vrèman pa vle wè Ayisyen. Paske m ap gade depòtasyon y ap fè prèske chak jou, y ap voye Ayisyen Ayiti pa mas ann Ayiti. Men se pa Ayisyen sèlman ki rantre nan peyi Etazini. Anpil lòt nasyon rantre nan peyi Etazini. Men poukisa se Ayisyen y ap depòte an mas konsa? E se yon pèp ta sanble ki sanwont, Ameriken, paske mwen konnen Ayisyen patisipe pou yo sòti nan esklavaj, paske yo te okipe pa Lèzanglè. Mwen kwè te gon premye batay ki te fèt nan Savana, mwen konn wè y ap pale de sa tou lè genyen komemorasyon fèt endepandans amerikèn nan. Mwen konn wè kote y ap pale di Ayiti ede yo libere de lesklavaj. E pi gwo batay m konnen ki te fèt e Ayisyen te patisipe ankò, se te a Washington batay sa te fèt. Ebyen, jounen jodi a, mete sou sa Ayisyen fin fè pou Lèzetazini, ebyen, Lèzetazini kontinye ap maltrete Ayisyen. Menm lajan moun sa yo dwe nou. Paske gen yon epòk Ameriken te rive, mwen byen si se nan epòk 1925, te gen yon kriz, si m pa twonpe, 1925 oubyen 1929. Mwen pa fin sonje dat la. Oubyen 1829. Te gen yon kriz ekonomik nan peyi Etazini. Kote grangou t ap tiye moun nan peyi Etazini. Ebyen, Ayiti li menm, te gen anpil pwodiksyon kafe dan letan alepòk. Ebyen, mwen p ap kache di nou, se te sa k te sove venn nan vant anpil Ameriken, anpil Amerikèn. E nan bagay sa yo dwe Ayiti anpil lajan. Paske moun sa yo, lè yo te konn vin desann Ayiti, Ayisyen e Ayisyèn yo konn vann yo ti kafe, kredi pou yo al sove site pitit yo Lèzetazini. Ebyen yo pran kòb la, yo pran kafe a, yo pa tounen peye. Ebyen kòb sa rete nan men yo, se de kòb ki evalye a konbyen milyon dola alepòk. Jiska dat Etazini dwe kòb sa yo, yo pa janm bay Ayisyen yo. Ebyen, lè m di nou sa, Ayisyen se nou pou pran desten nou an men. Si chak jou n ap rete gade, n ap tann sou lòt nasyon k pral vin fè yon bagay pou nou, y ap toupizi nou, y ap toupizi nou, alafen y ap redui nou nèt nan mond lan. Epi, n ap toujou ka kontinye chèche enfòmasyon pou nou, medam e mesye. Mwen te kontan pou m te pote ti enfòmasyon sa yo pou nou. Mèsi pou atansyon n pote nan gade e tande videyo sa. A la pwochèn, n ap wè nan yon lòt videyo.